kòmanse menm kote nou te kite, nou te kite dènye videyo a. Donk, n ap kontinye, nou pral pran pa egzanp seksyon yo mentnan. Donk, si m klike 2 segonn, paske la nou nan checkout, n ap klike sou ti bouton sa la. Nou prale sou òdinatè, ok, nou prale nan seksyon. Alò, lòt bagay ki byen, se ke ou gen dwa toujou, kòmsi pou ka wè an tèm de vizyon, pou ka wè ou pèsonalize boutik ou an sou fòma òdinatè pou ka byen wè tout bagay. Sinon, an aprè fòk ou voye l sou fòma mobil pou ka wè egzakteman kòman l ap parèt sou telefòn kliyan yo. Sitou ke ou, m pa konnen, men m panse ke ou pral itilize sa yo rele trafik mobil anpil, paske anpil moun kounye a achte sou telefòn yo, pou ka optimize boutik ou an sou mobil, pou wè si tout bagay parèt nòmal, èske w sa m di w lan? Si tout bagay parèt nòmal, ann fè, ann eseye pou nou wè kòmsi pou afè cart lan, si m fè add to cart, donk sa li an mòd drawer sou sa. Donk si pa egzanp, chanje li, m vrèman dezole an si m retounen sou sa, nou fè page, nou fè enable isi. Let's go man, come on. E m fè add to cart la. Epi l parèt an tèm de paj, ok? Donk la nou fè li, m ap mete save an pou nou ka gade sa sou li. Se byen malere ke m pa gen tan fè kèl lòt bagay la. Donk nou ale retounen nan seksyon mentnan. Ok, lè nou retounen nan seksyon, 2 segonn, nou ale nan home page, nou retounen nan seksyon. Donk nou gen header. Donk header se pati anlè a la, donk nou pral mete yon logo. Bon, sa se logo m te itilize talè a la, ok. Nou dwa mete yon logo osi pou isit lan. Anlve sa pou nou ka wè, yo la, ok, logo yo la. Sinon, menm menu, donk nou wè l la. Si ou gen dwa edite li, donk edite la, ou gen dwa ranplase li, ou gen dwa pran swa ou mete nan plas main menu, ou mete footer, swa nan plas footer, ou mete l bon. N ap kite l jan li a, paske li bon deja konsa. Announce something here, ou gen dwa pa egzanp mete free shipping, oh la la, come on man. Atann 2 segonn les gens. Fè free shipping, pa egzanp, today only. Donk, si pa egzanp, mwen mete sa, mete la, mete pa egzanp, free shipping today only la, e di moun nan nan tèt li, li di, ah, jodi an, pa egzanp, se livrezon gratuit, ban m pwofite kòmande. Èske w wè sa m di w lan? Donk, ou gen dwa mete li la, ou mete sa, sinon, a ce niveau-là, tout bagay parèt ok. Donk, si pa egzanp nou gen de kesyon presiz sou yon bagay ke nou wè la, pa neglije fè m konnen, ok? Donk, lè n fin kite header a, nou pral pran slide yo. Slide yo, se yon bagay ki cool osi, men ou gen dwa pa mete slide, si w vle. Pa egzanp, nou wè la gen 2 slide. M pral, pa egzanp, travay youn. An pran lòt imaj, pa egzanp, si m pran Good Vibes, pa egzanp, m pran de medam sa yo k ap ri la, m mete l, epi yo parèt la, ok? Donk, yo parèt la, se trankil. Ou gen dwa, pa egzanp, ba, wè sa m di lan, li parèt yon ti jan nwa, nou mete l nan plas li, donk sa ba. Ou gen dwa alinye li, ou gen dwa, pa egzanp, non an ki la, ou gen dwa mete, pa egzanp, Good Vibes Only. Egzanp, m ap pran avè nou, mezanmi, deja. Donk, nou wè l make Good Vibes Only la, ok. Pa egzanp, nou la make, pa egzanp, good to see you. Ok, nou la mete sa la. L ap parèt la, nou montre nou kòman nou gen dwa chanje tèks yo, an, les gens. E ou gen dwa kite sa ki make shop now la, se yon lòt ti bouton ki la, ki di, pa egzanp, acheter maintenant. Epi ou gen dwa mete lyen ki bò pou bouton an ale. E di, sa egzanp, bouton ki la, lè moun nan klike sou li, èske pou l al nan koleksyon, èske pou l al nan blog post. Donk, se ou menm ki pral konnen ki sa w vle. Pa egzanp, ou gen dwa di, m vle l ale nan, pa egzanp, sou tout pwodui ki gen nan boutik la, pa egzanp. Pa egzanp, la, wè, si m fè shop now, ok, 2 segonn, m ap tonbe sou tout pwodui ki gen nan boutik la, ok? Donk, sa, se yon egzanp mwen te vle pran ansanm avè nou, ok? Nou te nan slideshow, ok? Donk, slideshow, nou te nan sa k anwo a la. Donk, ou fin fè tout sa, tout bagay bon pou ou, ou di, ok, pa gen pwoblèm, ou fèmen sa. Admettons ke ou di ke sa m pa bezwen, ou pa bezwen li, ebyen ou jis fè remove. Epi ou wè, ou gon sèl slideshow isi a. Si ou bezwen mete yon lòt, ou just ale, ou mete imaj, ou mete tout bagay, epi ou mete yon lòt. Èske sa m di nou an? Vwala, wè, m annik fè add, li add li. Donk, m gen dwa anlve sa, paske nou pa bezwen sa ankò. Sinon, n ap tounen, n ap pran pa egzanp rich text. Pou chak sa w klike sou li, w ap wè l parèt la. Ou gen dwa pale un petit peu de mak ou an, se sa yo di w la. Ou gen dwa pa egzanp pran collection list. Donk, ou bay yon ide de tout koleksyon ke w genyen. nan boutik lan. Ou gen dwa ajoute oubyen retire. Ou gen dwa retire, ou gen dwa ajoute. Donk vwala, ou gen dwa bay yo non osi, ki non koleksyon yo. Ok. Sinon, ou gen featured collection, donk li la, pa egzanp, si w bezwen mete yon koleksyon byen presiz à la vue de kliyan yo k ap vin nan boutik lan, vu ke se sou paj d'accueil lan, nou wè sa make home page, hein, se sou paj d'accueil lan ke kliyan ap tonbe avan. Donk, ou gen dwa fè sa la, ou gen dwa fè l an mòd grid, sa vle di gon pakèt ti kare adwat agoch, m ap di adwat agoch, youn aprè lòt, youn akote de lòt. Sinon, ou gen dwa fè l an tèm de kolaj. Donk, sa pral depann de ou. Donk, ou gen dwa fè sa. Sinon, gen newsletter a la, ou gen dwa mete, pa egzanp, mete yon ti bagay, subscribe today and get 10, 10, ah, kòman, atann, 2 segonn, 2 segonn, 2 segonn, 2 segonn, ban m yon ti tan. Subscribe la, boom, nou korije sa, today and get 10% off on your first order. E vwala, donk nou dwa mete sa la, ou sa m di w la, boom, epi, vwala, donk nou dwa mete tout bagay sa la, si n fè save, li save. Pa okipe, m mete face, m bliye L lan, yo, ok, nou wè sa m vle di, m vle jis nou wè un petit peu, an ta di bigger image, ok, pi gwo pwen, ok, sa m bezwen di. So, vwala, bon, epi ou gen footer a, ke w gen dwa osi chanje jan nou te wè sa pou header a, donk se menm bagay lan. Sinon, vwala tout sa w gen an tèm de pèsonalizasyon pou tèm boutik ou an, ok. Si nou gen de kesyon ase presiz, n'hésitez pas e fè m konnen. Se sa m te gen pou nou nan videyo sa, mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tchaw, tchaw, guys.